Griyaj sa ke w ap gade la, se mwen menm ki fè l. Sa vle di, nou menm lè n ap fè yon bagay. Griyaj la, ou menm ki fè l? Wi, mwen ki fè griyaj la pou mete, pou pwoteje pyebwa. E wè tout pyebwa yo te vin plante la, mwen pèp la pa gen yon inyon. Anvan w plante, fò w fè segman pou bare anvan. Tout pyebwa ki pase la, 90 pousan, ou pa wè yo sou kannal la vre, paske yo, kabrit manje yo. Lajan ki t ap gate. Sa se yon lajan ki vin blanchi. Ou konprann? Sa di kabrit ap manje yo, bèf ap manje yo, sa vle di pa gen yon estrikti. Anvan w fè yon bagay, fò w panse, ou dwe panse anvan w fè yon bagay. Ou plante nenpòt konbyen, omwen 15 mil pyebwa. Pa gen youn nan yo ki, pa gen, pa menm gen yon 10 la menm ki leve. Wi, nou sonje 18 novanm 2023, te gen yon kanpay pou rebwaze blòk la, epi jounen jodi a nou wè tankou tout pyebwa yo nèt pèdi. Sa ki pase, sa ki koz, èske se peyizan yo ki lage bèt pou detwi yo? Non, se fòt moun yo ki plante a, paske anvan w plante fò w itilize de prèv, kijan w pral trete pyebwa, se tankou se yon timoun ou gen, w ap elve, ou konn sa m di w la, ou konnen li pa ka pale, ou menm ki pou konnen, se nan jès li ou konnen kijan w ap grandi pyebwa, kijan w ap fonksyone ansanm avè l. Sa vle di san baraj anvan ou pa ka plante, paske kabrit ap pral manje l. Ayiti pa gen kazèk k ap pral, lontan ou te konn wè bagay sa yo k ap mare animal yo, ou konprann sa m di w la, men ta ou te konn peye taks, ou pa wè bagay sa yo ankò. Donk, se paske pa te gen swivi ki fèt ki koz. Yo, bagay sa yo pèdi, men sa n ap mande, si nou te ka jwenn kèk ti pye palmis pou nou mete devan tèt kanal la, nou menm n ap ka pran swen yo. N ap pran swen yo, n ap rachte de griyaj. Ou konprann, nou fè l menm jan. Sa ki rès moso k gate yo, n ap ranje yo. Sa yo n ap gade la, se bagay ki gate? Gen nan yo ki gate, ki pa gen pwent. Donk, sa yo se bagay ki gate. Si nou jwenn pye palmis, n ap ka ranje yo pou nou plante nan tèt kanal la. E n ap pran swen yo nòmalman. Si gen 1000 pyebwa, pa egzanp, 1000 pyebwa, nou dwe fè 1000 sèk pou nou mete, sa vle di pou bèf yo pa ka, bèf, kabrit pa ka touche plant sa k ap grandi a, ou konprann? Sa vle di se konsa, se konsa, se konsa pou yo te fè okòmansman lè yo t ap plante pyebwa yo. Nou wè gen youn nan nou ki toujou ap swiv radyo a depi avan menm m te konn vin sou tèt kanal la. Ou te gentan montre m ou se youn nan radyo ou renmen anpil. Donk, kisa ki motive w ki fè w renmen radyo a konsa? Sa ki motive m, mwen, tout radyo ki nan kanal la, m abòne, sa vle di radyo televizyonè, se yon radyo ke pou evanjelik la, sa vle di m toujou swiv yo sou nèt la, lè yo an dirèk, sa vle di ke m tou abòne ak radyo a, sa vle di ke lè y ap fè yon travay ki nòmal, m pa ka pa gade, se sa k fè ke m toujou la, m ap gade radyo televizyonè. Epi se yon non, non an tou se yon non ki mòdòp ki enteresan, vizyon, sa vle di vizyonè, se yon vizyon l ap ba tout jèn. Ki, sa vle di se yon radyo k ap fè tout sa ki pozitif nèt. Donk youn nan bagay ki motive w plis pou koute radyo a, non sèlman se. Ni lòt. Ok, youn nan bagay ki motive w plis, non sèlman se youn nan radyo o pwen de vi evanjelik ke w renmen, e tou pa rapò non an ki genyen ladan l vizyon,